Medam e mesye, bonjou, bonswa, byenveni sou paj paw la, La Famille Christy Farah. E se tout yon plezi ke nou wè li nesesè maten an pou nou kapab e vini ba ou kèk ti enfòmasyon e ki domine aktyalite a aktyèlman nan peyi Chili. Nou konnen ke nan semèn sa a menm, mèkredi ki te pase a, kote ke te gen yon nouvo gouvènman ki te pran pouvwa nan peyi Chili. E ou menm k ap viv nan peyi Chili, enfòmasyon sa ap enpòtan pou ou, e kèlkeswa kote ke ou ye, ou mèt te prese, toujou pran yon ti tan pou ke ou tande enfòmasyon k ap itil ou, pou w kapab konnen kòman pou afwonte peryòd difisil sa yo ki pral antre nan jou ki gen pou vini yo la. Nou konnen deja e gen yon nouvo prezidan ki se José Antonio Kast, e nan jou depi misye moute a la, se ke gen plizyè dekrè ki gentan siyen pou yo kapab e kòmanse egzekite. Sa vle di ke nou menm etanke imigran e k ap viv nan peyi Chili, se ke nou bezwen konnen dekrè sa yo. Petèt dèfwa ou menm ou konn pa gen tan, men nou menm nou toujou la pou n ap fè rechèch, pou ke n ap chèche tout enfòmasyon yo ki bon e pou ke ou menm ou kapab konnen e kòman pou kapab konfòme w e nan lari a. Sa vle di ke nan yon ti tan ankò, nan anviwon 2 a 3 zè tan ankò, e ou pral jwenn tout enfòmasyon sa yo disponib e sou paj Family Christian an. Sa vle di ke e pou kapab konnen ki konpòteman e nan dekrè ki gentan siyen yo, kisa ke dekrè yo gen andedan yo, e ki kòman ke yo pral egzekite yo, èske yo gentan kòmanse egzekite yo, ou pral konnen tout enfòmasyon sa yo avèk nou trè byento konsa andan paj la. Sa vle di, e sak fè ke toujou rete fokis, toujou rete konekte avèk paj sa a, tout enfòmasyon yo, tout sa kap fèt e atravè e gouvènman José Antonio Kast la, e nou pral fè tout efò, nou pral oblije kreye tan, malgre nou konnen tan li pa osi fasil nan lakou Chili, men nou menm nou pral fè tout sa ki depan de nou, tout sa ki nan pouvwa nou, pou ke nou chèche enfòmasyon sa yo, pou ke nou menm nou kapab rete e enfòme w. Sitou ou menm k ap viv nan peyi Chili, ou menm ki gen entansyon vin nan peyi Chili, ou menm ki nan yon lòt peyi ki ta renmen retounen Chili, sa vle di ke sa yo, yo enpòtan pou ou. Ret branche, n ap tounen nan yon lòt okazyon. Orevwa.